Bon, lajan k pral vini, m ap tann Deni fin pran lajan pou m pran l nan men l, apre sa m ap ba l verite. La a m dakò cheri. M dakò. E m konnen se yon fanm ke m fè konfyans anpil. Se yon fanm ki trè entèlijant, ki trè fòt. M konnen ke w ap jere sa vrèman, jan w di a. E konnen aprè w fin pran kòb la, nou p ap manke kay la vann non. Fòk nou ta chèche moun. Nou mete moun chèche moun, epi nou mete kay la vann. Paske si nou make la vann, misye ap konnen sa k ap fèt la, nou ka gentan jwenn pwoblèm. Lè ou fin jwenn kòb la, fè m konnen epi mwen menm, m mete moun nan pou achte kay la. Epi nou kite isi a. E poutèt sa, jou an jou m ap di w m renmen w plis. Mèsi papi. Anbrase m poutèt sa cheri. Dakò. Wi. Ou konnen m te la o akoz de kouzen k pa t la, m deside kite w akonpanye. Kòm kouzen an parèt, m ale, ok? Pa gen pwoblèm non kouzen. Ok kouzen, kòm ou parèt, m ale. Baby, vin chita non. Ki moun w ap vin chita? Sa m wè la Rebecca? Baby, men kisa w wè? Kisa w wè? Jiska mentnan w ap plede ansanm avè m? Rebecca, m chonje mwen te jwenn ou ansanm avè misye m tande ou di se kouzen w. Koulye la m vin jwenn nou la ankò nan fason ke m jwenn nou kanpe la. Sa vle di, kòman, poukisa w pran m menm? Sa vle di tout efò m ap fè pou m rann ou erez, kounya ou vyole konfyans mwen? Hein? Sa vle di, mwen tande tout sa ke w ap di ansanm avè Frisnel wi, m tande w di kon ak kouzen w nan wi. Mwen tande tout wi. Sa vle di, pou jan m tande w di konsa, ou pa ka pran sant mwen an. Sa vle di pitit la pa pou mwen vre? Hein? Rebecca, sa pou m fè ansanm avè w? Baby, sa w tande a e pa sa. Baby, ou pa fè m konfyans ankò? Ou ta fè tout, pou tout efò w fè avè mwen. Ou panse ke m pral ba. Ou panse m pral ba w kout pitit, baby? Baby, mwen ta fè prèv. Baby, mwen anvi fè pitit lan wi. Ey, Rebecca, je chèch. M kite madanm mwen. M vann kay mwen. M vin achte kay mete w. Koulye a se nan tenten sa w mete m. Koulye a la, kisa w vle fè w? Hein? Baby, non. Men fò poze, fò poze baby! Èske m ap fout voye w anba echèl la wi? Baby! Pitit la, baby, baby, pitit la vini. Frisnel! Frisnel, dezakte! Ey, pa pran figi m fè rèt avè w tande. Ou pa tande w ap rele Frisnel wa, kounye a e vye e nèg ou ye kounye a w ap pran figi m pase nan rèt. Konsa. Voye w anba, ou wè si w pa fè vye pitit, vye pitit wa pou nèg wa. An bout grenn ou. Bon, sa k ap pase konsa? Fra dènye, mwen jwenn madanm mwen avèk kouzen l, li di m se pa anyen. Men kounye a m dòmi m reve, m tande Rebecca ap di, pitit pa pou mwen. Kòman, kòman se fè sa? Èske kouzen Rebecca se pa kouzen li ye vre? Non, bagay sa m pa ka konprann li. Ban m, ban m, ban m, ban m leve. Bon, e Landa, ou konnen m te di w m poko konn pèsòn moun nan zòn nan, men m te rankontre yon dam sou wout mwen, li te envite m nan yon legliz, m t al konn legliz lan. Kòm m t al konn legliz lan, mwen m wè w, ou toujou konpòte w tankou kretyèn, m te anvi envite w pou w al ansanm avèk mwen legliz la. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, Sa w di an, se vrèman enpòtan. Paske, dèfwa m konn ap pale sa ansanm avèk sista, mwen konn di l sa, pou kote m wè m soti, kote ke m te mouri, e Bondye ki sove m, li t ap enpòtan pou m asèpte Jezi nan lavi m. Men, m se yon moun, m pa yon moun ki renmen fè zanmi, Depi aprè sa k rive m nan e m vin la tou m pa konn okenn kote m pa mache e sista pa moun legliz se sa ki koz mwen pa t ko pran desizyon an men si w di w jwenn yon legliz ou mache m ka al ansanm avèk ou pou m al legliz lan byen pètèt m a tou fè yo priye pou mwen paske daprè sa ke m andire yo kidnape mari m. Li libere, kote ke l di yo rale zam sou li pou yo te tire l, men gras avèk Jezi, yo pa tire l. Mwen menm, gen yon dam ki rele Aloud, li touye m, li mete m nan sak, l al jete m, moun ki jwenn mwen nan dlo, yo pran m. Jodi a, m ka la, pou mizè m konnen m t ap pase, menm lè m toujou nan mizè a, men, gras a Dye, m pa menm jan, paske menm manje m pa t ka manje lakay mwen. E tout gason te konn ap ranse avè m vin ofri m lajan. Men Dye te kenbe m, li pa t kite m fè tenten. Sa vle di, mwen gen tout rezon pou m remèt Jezi lavi m. E mwen kontan anpil. M p ap di ke m te regrèt rankontre w sou wout mwen. Men kounye a, ou kapab chèche mennen m legliz. Mwen kontan sa anpil, m prale ansanm avèk ou. Ou konnen m vrèman etone de sa w di an. Men ou di yon bagay la, sa vrèman enpate m. Pou yon moun tiye w, li mete w nan yon sak l al jete w. Jodi an pou w ap viv. Sa vrè li vrèman enpòtan pou remèt Kris lavi w. Men yon lòt bagay, e Aloud sa a, kote l? Li toujou la toujou? Wi, Aloud la. Sa vle di li touye w, li jete w, ou menm ou kite sa konsa, ou pa deside pou fè anyen ak sa? Bon, m pa deside fè l anyen. Paske, nan lavi, tout moun pa panse menm jan. Li menm li te gen ide an, li te gen kè pou l fè m sa ki mal. Men, mwen menm, m kite sa nan men Bondye. Bon, m byen kontan difè ke ou di ou bay sa vag, men se pa tout moun ki nan plas ou ki gen kapasite sa. E m felisite w pou kouraj ou, paske ou reflechi yon lòt fason. E m swete ke Bondye li menm nan amou l, li fè w jwenn jistis. Bondye ap fè sa pou ou. Senpleman fè l konfyans, paske Bondye pa konn manje kouraj moun. Konprann? Bondye ap fè sa pou ou. E sa fè m ankouraje w pou chèche wout Bondye. Bondye ap fè tout bagay pou ou. Ebyen oke, mwen kontan anpil pou konsèy ou yo, e sa w di an se sa. Gen moun vre ki t ap gentan reyaji, men mwen menm, m pa plase pou sa. Paske M twouve ke lè yon moun fè yon moun mal, se pi gwo peche k te ka genyen. Paske m pa t met moun sou tè. Bon, antouka m byen kontan fason w reyaji an e m kontan tou ti dyalòg nou fè an. Men èske pita m mèt vin chèche w pou n al legliz lan? Bon, nou prale demen si Dye vle pito, paske m poko di mari m sa. Ah, ben ok, nou pa gen pwoblèm. Bon, n ap gentan pale ankò, pa vre? Deja kounye a m konn kay la, n ap pale. Wi, pa gen pwoblèm. Rete a Bondye. Ou ka vini lè w vle, dayè m te gentan pale ansanm avèk sista m. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Rete ak Bondye, tande. Ok. Oh sista cheri, m rele w la pou m esplike w yon bagay, piga w fache non. Ou konnen si m pa di w sa, se ipokrit men m pa santi m ka kenbe. Dam, dam sa m te rankontre la avan yè a, m pa santi m, kòmsi depi m wè dam nan m santi kòmsi l pa yon bon moun non sista. Mwen dam sa sanble m, m pa di l lougawou paske pa gen timoun nan kay la, men Pa fè l konfyans non paske mwen menm e konsa m ye. Dam nan pase bò m santi kò m gentan fè konsa l ramase. Ou konprann? Lè fini tou, non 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 non. Ou wè m pa kretyèn? Men m gon bagay lakay mwen. Depi m pase, li mèt on zòn ki gon bagay, depi m travèse l, m santi dife, m santi bò m cho. Depi m wè dam nan, m ap parèt la, kè m sote wi. Nèke wè l sèlman kè m sote. Sista. Nèke wè l kè m sote. Dam nan moun legliz li ye wi. Bon, m di w sa paske m santi sa, alò, m ta swete ke sa m panse a se pa vrè, èske w konprann? Jis ou pa menm konn moun nan, e wè nou wè l, ou poko konn anyen de li. Petèt li ka kretyèn vre wi, men mwen menm, m santi kòmsi prezans m santi a, m kòmsi santi w konnen. Epi premye fwa m wè l tou, Epi tou, kapab se yon bagay nan li menm oubyen nan mwen menm, yo frape ansanm epi fè kè m sote aswè. M ta swete ke an li envite w pou al legliz avè l. Si w wè l ap chèche nanm pou Kris. Paske li envite w pou al legliz la, se pa paske l konnen se kretyen ou ye, sinon se bezwen l bezwen pou w al legliz, paske lè yon moun envite w legliz, se pou w ka tande, gen pou w ka touche, pou w konvèti. Si l ap chèche nanm pou Kris. Ke Bondye padone mwen. Pa gen pwoblèm tati, ou konnen m t ap di w tou ke m bezwen yon legliz pou m mache paske m santi ke fò m ta sèvi Bondye pou fason mwen ye a. Ok. Dakò? M dakò. M ankouraje w sista. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Anben ok cheri. E pou sa sèlman w te bezwen? Wi chouchou. Dakò. Se pou sa. Ok. Bon epa mò pou kòw sak pase kot Manno kot misye m te vin la hein. Bon Manno pa la non Zo. Sak pase kote l ale? Manno sòti, patwon an te rele l paske ou konnen jodi an se jou off li, patwon an te rele l pou l al kote l. M pa konnen si ou prale aprè wap retounen kote l. Byen ok m pap rete non paske Manno m te bezwen w konnen. Dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Deni, wè mwen menm, m te di m pa t ap janm vire kote ou rete ankò. Men, m gen obligasyon pou m vin lakay ou paske se frè m ou ye, antanke yon grand frè m ou ye. M gen obligasyon pou m vin lakay ou. Kòman w santi w kounye a? Ou pa wont? Ou pa wont pou fin vann tout sa ou genyen pou okipe yon vye bouzen k ap mache nan lari a, lè fini pou vin kouche la devan lakay kouzen m nan la? M byen si ke se atè ou dòmi. Paske m konnen kouzen m yon sèl chanm li genyen, yon sèl kabann nan l genyen. Kòman w santi w antanke yon granmoun, ou gentan granmoun deja, ou te gentan gen kay ou deja. Kòman w santi w? Ou pa wont? Franchman m wont pou ou antanke yon gran frè, antanke yon granmoun, kounye a gade gade, gade sa w ap fè. Bon èske se te mwen ki te kouzen m, lè m t ap leve demen maten sot deyò e pye m t ap met sou ou. E ou m t ap ba je depi se mwen m leve demen maten. M t ap wont se te mwen menm. Kale je w. Fò w kale je w pou wè Rebecca pa bezwen w. Rebecca ap itilize w, li pa bezwen w. Franchman, si w pa pran konsèy m ba ou yo, ou gen pou w regrèt demen si Dye vle. Ou gen pou w regrèt demen. Kale je w pitit, Rebecca pa bezwen l ap itilize w. Ou wè se te mwen menm ki ou menm? Kòb sa m bay Rebecca pou l pou l achte kay la, m t ap vann kay la, m fè m regle yon lòt bagay avè l si se te mwen menm ou menm. Kale je w pitit, Rebecca pa bezwen w. Baby. Chérie. Ou konnen, bagay pitit sa ban m anpil pwoblèm. Akoz de pitit sa k malad lan. E madam Esther t ap pale avè m yè. Li di konsa pou m ale lopital la avè l, pou y al tcheke pou yo wè si m gen menm gwoup sangen avè pitit lan, pou m ka bay pitit la san pou li paske tout moun li tcheke l pa ka jwenn. E l di moun ki te ba l timoun nan, moun nan pa t montre l yon fanmi bebe a. Baby, sa w wè? E, cheri, pitit la sanble a pitit mwen an wi. Depi m wè ti pitit la sèlman, kòmsi m wè pitit la se mwen, se mwen menm, se pou mwen l ye wi. Sa w wè m ta fè baby? Oh cheri, s on bèl okazyon. Si yo di pou al bay pitit la san, s on bèl okazyon. E la n ap tou wè pitit la e pou nou l ye paske se e san w pral ba li. Bebe, sa w di la? Bay pitit la san pa gen anyen pou l wè avèk pou nou, pou yo konnen si pitit la e pou nou l ye non. Paske se pa bliye, se gwoup sangen nou yo pral gade pou yo wè si l gen menm gwoup sangen ansanm avèk nou, men se pa se pa tès ADN nou pral fè. Se sèlman si nou te fè tès ADN wi pou yo t ap wè pitit la se pou nou. Epitou, kòman n ap pase pou n al mande fè tès ADN? Yo pa konnen nou ka pran prizon nan bagay sa? Baby, menm ke sa fè m mal vre, e zo konfime nou ke pitit la se pou nou li ye se vre. Men, m ap pran yon ti pasyans. M konnen avèk sekou Bondye, Bondye ap fè tout bagay. Misye poko vini toujou. Oh men misye ap vini. Ak gen la bro. Poze. Ak gen men. Monchè m fè w fon ti kanpe tann mwen la pa fòt mwen non ou konnen. Non m pran twòp minit la. Non ou konn jan lari a ye moun pa ka soti konsa freo. Ay di lè m ap fè a pran lari. Ay di li pa pran anpil tan. M eseye konprann ou baz men ou konnen jan lari a pyeje moun pa ka pati konsa. Bro, m gon misyon pou ou. Se sa k fè m la jodi an. E silvouplè nan misyon pa m nan m pa vle kou rate ladan l. Se sa k fè m dakò nan kou rate nan misyon pa m lan m prè pou m depanse. E m pa vle kou rate. Si w ban m kou rate tou ou menm k ap wè l. Bon, Denica, te kwè m te di w kote m ye pi gwo pase. Hein? Tankou e. Bon. E granmoun mwen ye, mwen m fè sa m vle. Bon, kounye a, Rebecca ansent pou mwen. M pral gen yon timoun. M poko gen pitit. Bon, poukisa k fè w rayi tifi a konsa? Hein? Poukisa k fè w rayi l? Sa l fè w? Hein? Èske w pa ta renmen m gon pitit? Silvouplè, silvouplè, kite bonnaj tifi a anpè. Ou wè? Silvouplè, kite Rebecca trankil pou mwen silvouplè. Tande? Gade, m ta yon vye manman milèt. Li pa t ka ban m yon pitit. Men kounye a, Rebecca ansent, li prèske fè pitit. Kisa w wè? Hein? Ou pa ta renmen frè w gen yon pitit? Demen si Dye vle ou gen dwa ap dolote l, kounye a si tankou mwen m ta gon byen pou li menm li ka patisipe nan byen an? Hein? Ou pa ta renmen sa? Men poukisa w rayi tifi a? Mwen menm fò m di w sa klè, mwen menm Rebecca se yon tifi m renmen anpil. Kit ou vle ou pa vle ke m renmen l anpil. Tande? Bon, oke. Bon, m gen dwa vin pase yon moman ansanm avèk kouzen m. Sa pa anyen. Men e pa vi, e pa di w konsa m vin rete ansanm avè l. Kounye a gen yon pwosès. E dam nan ansent. M gon ti enkonvenyan. Li m pa ka wè l. Ou konprann? M jis m vin poze m la. Men pa pou di w konsa se se la m vin rete. Cheri enpòtan. Pou nou ka sove lavi timoun nan ale al bal san. Paske menm lè l se pa w, menm lè l pa pa w, solisyon an se sove lavi timoun nan. Apre, nou gen fason nou pral fè pou nou t al teste pou nou konnen èske pitit la e pitit nou vre. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Lè w ale, si tout fwa E san pa w la pa mache, mwen menm m prale pou n al fè sa. Ebyen ok bebe. Paske jan w di a, se sove lavi timoun nan, menm lè l pa t pou nou, men n ap sove lavi l kanmenm. Men atansyon, ou pa konnen kòm dam nan pa konnen m, dam w ap travay la, li pa konnen m si se mwen t mari w, si se mwen tou ki papa pitit la. Non, n ap pale ansanm avèk Zo, epi Zo ka di li gon moun ki ka al tcheke pou l, ou pa konprann? Ok. Dakò. Byen ok. Pa gen pwoblèm. M pral prepare yon bagay pou ou. Dakò cheri. Non, Ayiti konsa e bras li ye. M ta swete sa bòs. Lajan pa enkyete w pou lajan. Lajan e lakay nou l chita brother. E ban m di w yon lòt ti bagay. Ou wè manzè? M bezwen egzekite manzè. W ap di m kòman sa ap fèt, enpi w ap di m konbyen kòb m ap bezwen. Gade, Denica, silvouplè, mwen priye w an gras, kite Rebecca trankil pou mwen. Koken, yo mete w deyò. Ki moun ou wè yo ka mete deyò? Ou pa wè, ou vin gon gwo mawozo nan kò kounye a. Yo mete w deyò. Nèg ki gen kòb, ou pa. Yo mete w, ou pa gen kòb ankò paske Rebecca manje tout lajan w. Yo mete w deyò, gade w, yo mete w deyò. E deyò yo mete w. Vin kache la, ou vin ret la tankou yon gwo gwo bagay m pa konnen pou kisa yo mete w deyò. Gade, gade, gade. Si w wè w vin lakay mwen, ou pa ka pale de yon lòt sijè, de Rebecca w ap pale, gade. Sa e kay ou kon te vann kay la. Pran wout la, ale. Non, m pa bezwen vin lakay ou, ou te dayè pa vin lakay ou, e kay kouzen m vini. M pa bezwen vin lakay ou ankò. Wi, wi, ou mèt ale. Wi. Kite Rebecca trankil. Ou mawozo, ou mawozo ou menm, ou vin mawozo anpil wi. Rebecca poko fin avè w. Bon, apa Denica soti pou yo vin mete m deyò bò isi a. Bon, bò isi a pa konn gen bri. Kounye a l vin la, vin fè zen avè m. Mezanmi, Bondye fè mèt kay la pa t la. Lè vin gade la, yo te mete m deyò la, pou m te nan chodè tou. Kòm mwen konèt ou lontan, sa vle di ou mèt ban m yon bras, m ap fè tèt li pou ou. Pa gen cho. Pase nou pa gen tan a pèdi. Sektè sa pa sektè moun pèdi tan. Demen si Dye vle tann mwen nan menm lè a. 50 000 dola li ye. Nou pa gen cho baz. Alèz. Oh kouz sa kap fèt e pa m wè w nan lari lè sa. Ah pitit, anfen. Kote w sot la? Wouch, m fatige. Ou konnen, m te di w kò bebe pa t bon, m pa dòmi menm. Wi bon vre, kòman bebe ye? Kisa yo di w? Èske l fè mye kounya? Ah pitit, bagay yo anpire nan men m, bebe vin pi mal. E sa k plis ban m pwoblèm, doktè a di m konsa, majorite moun mwen pote yo, Gwoup sangen yo pa menm jan. Yo di m tout fason, se yon fanmi pitit la oubyen se pwòp manman an pou m ta jwenn. Ki pou ta bay san pou mwen. Bagay yo anpire nan men m, kouzen. Okontrè, se Alanda m te pale. M te di l pou l te al bay san pou mwen, byenke m te kite l lakay la. M te kouri al gad kòman bebe ye, m te kite pou l te prepare fè manje. Kounye a la m pral dèyè l pou n ale. Ah bon? E jan m ap gade dam lan la, m wè l pa sanble yon move moun non. W ka toujou eseye mande l sèvis lan pou w wè. Wi kouzen, m te pale ansanm avèk Landa deja. Li pa yon move moun vrèman. Okontrè li byen dakò pou l fè sa. M te kite l ap fè manje, ou konnen. Mari m gen pou l vini, fò l jwenn yon bagay. Kounye a la, m kite l lakay la, l ap prepare l, m pral dèyè l la kounye a la pou nou pati, pou l al bay bebe l. Si sa pa mache tou, Bondye konnen. Pa fatige w kouz. Si toutfwa sa pa mache, zanmi m lan ki te vin lòt bò avè m lan, m panse m ap pale avè l pou n jwenn yon solisyon paske timoun nan m bezwen sove l. M t ap kontan sa wi cheri, m t ap vrèman kontan. Byenke kòm mwen lè l te vin lakay la, li te pale byen avè m. M panse, pale avè l sou sa pou mwen tou. Non, li se yon bon tip. M ap eseye pale ansanm avè l, m panse n ap jwenn yon solisyon. Dakò. Si sa pa mache, m ap fè w konnen. Dakò, kouz. M kontan wè w. Kite m rive non. Mwen menm tou, kouz. M santi w fatige. Rive non. Kite m rive, paske m pa alèz menm. Dakò, cheri. N ap pale. Ebyen, m ale. Dakò. E ou m te vin chèche w nan legliz la, paske m te pwomèt ou m ap vin chèche w. Bon, pa gen pwoblèm non, se mwen ki te ba w randevou an, se vre. Men ou konnen mari m poko vini pou m ale an. Fò mari m la avan m deplase. Bon, se mari w p ap di anyen, paske e legliz ou prale, se nan bagay Bondye. Non, fò m ba l manje avan. Sa pa pwoblèm, ou ka tou ranje manje a sou tab la kite pou li, met kiyè, epi lè l vini l ap gentan konnen w pa la, lè fini nèk ekri l kite yon mesaj pou li. Se nan travay Bondye ou prale. Non, ou konnen mwen m pa gen telefòn, e pou tèt sa. An men tou ranje manje a kite pou li, sa p ap deranje l, paske legliz ou prale. Ankouraje. Ebyen ok. Bon m al prepare m ap vini. Anben ok cheri, m ap ret tann ou tande bebe. Dakò. Fò m veye wi. Alo. M te di w pa rele m kou m ap deplase mwen menm m ap ekri w pa rele m. M di w e lakay li a m prale m pral chèche l poukisa w ap rele m nan. Anben oke ou mèt reyini nèg yo epi kou m ap deplase m ap ekri w pou m fè w konnen m deplase. Dakò? Nou pa ka pale anpil paske m pa konn kiyès k ap parèt e anndan kay moun yo m ye menn. Anben oke pa gen pwoblèm. M ap ekri w m ap ekri w kou m nan wout la m ap fè w konnen. Oke? Dakò. Bonswa madam. Bonswa. Kote w pral la cheri? Ou konnen m te di w m bezwen al legliz. Li vin chache m pou m al legliz avè l. Ou pral legliz? Wi bebe. Kiyès ou te prale? Ou te di m sa? Men non, m wè se legliz. M panse konnen dja. Ou pa t ap di anyen paske legliz m ale. Ou pral legliz? Wi bebe. Kiyès ou te mande w pral legliz? M pa la, ou pral legliz, ou pa t di m si w pral legliz, epi kon m pa la ou leve pou w pral legliz? Non cheri, Ou p ap fè yon pa. M panse sa pa ka deranje paske legliz li prale, se pa nan banbòch li prale. M panse l te ka ale, se sa k fè m te vin chèche l. Li te di m l ap tann ou vrèman, e mwen ki te di nou mèt ale, m panse sa p ap deranje w. Paske e priye l pral priye. Sa deranje m. Epi m fin pale, ou p ap fè yon pa. Oke? Ebyen madam, w ap oblije ale wi, m ale yon lòt fwa, fò m ap chita m ap planifye avè l. Anben oke, pa gen pwoblèm. Nenpòt bagay w ap fè m konnen. Paske m ap toujou vin vizite w, dakò? Pa gen pwoblèm non. Dakò. Li di, depi talè a m ap tann ou, ou pa vini. A li di, m pa vin pou m rete non, sa w ap di a pou di ni. Ou fè m ap tann ou la, ou di w ap vin avè yon moun, ou pa vin avè l. Yo men, m tèlman fache la men, m al dèyè ti manzè, ti manzè di m l ap vini. Epi men mari manzè k parèt, epi fanm nèg la di manzè p ap fè wonn pòt wi. Li kraze bagay la nan men m wi. Men, ou mèt konfye nan mwen, m ap jere sa yon lòt jan. Paske plan pa m nan pa ka pase a lo. Ou pa bezwen fache. Epi ton pèdi a tou, ou pa bezwen pè, m ap jere tout. Ou fè m fè anpil tan kanpe la m ap tann ou poko janm ka vini. Pa fè m bagay konsa, di bagay la e di l li ye, bras li ye wi. Bon, ou pa bezwen fatige w, pa bay tèt ou pwoblèm non. Dayè m gentan di w sa k pase a. M al chèche demwazèl la, e mari l ki pa vle l soti, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M gentan konn kòman dil yo jere, tout tan k pase yo se kòb ki pèdi. M m ap jere tout tan sa yo. Non, m ta renmen pou ta fè l wi, a di on misyon, on misyon m kite m vin ranpli misyon pa w la wi. On misyon ret on misyon, brother. Pa met nan tèt ou misyon an pèdi. E misyon an pa ka pèdi. E moun ki rekòmande m ou an, li konnen w ka ban m sèvis lan. Sa vle di mwen m ap jere w tou. Non, depi w di, a di m ap tann. Pa gen pwoblèm, bro. Nenpòt bagay epi m ap fè w konn sa k tonbe. Dakò? Anben oke. Anben oke, dakò. Baby. Chérie. Kòm yè ou te kite m al legliz lan, jodi an, m pa konnen si w ap kite m ale ankò. Wi, ou ka ale. Ou ka ale, sof fè pridan. E ak moun tou w ap fè, w ap fè kòl yo, fò w fè pridan avè yo. M pa fè kòl a moun non, e sèl dam nan ou te jwenn la, se li menm ki te vin chèche m pou legliz, aprè sa m pa fè kòl a moun non. E m te di w sa deja, e nan lari m te rankontre avè l, li te fèk vin ret nan zòn nan, li pa t gen moun, e m wè l te yon moun ki te nan malsite, kounye a m te konn vin la m wè m te di w m ba l manje, nou te tou vin alèz. E dam nan m wè l sanble yon bon moun, paske depi w wè moun nan ka pale w de Bondye, li vle pou nanm ou sove, moun sa li se yon bon moun, paske gen moun ki pa t ap ba w konsèy pou al legliz li tap vle si t on moun lari li tap vle pou m rete nan lari a menm jan ansanm avèk li e li pa banm move konsèy tou. Ok cheri ou mèt al legliz la sof mwen di w sa ankò m pa vle w fè nenpòt zanmi e ou konnen zanmi yo vann yo pa bay papye ok. Dakò pa gen pwoblèm cheri. Dakò ok. Fè pridan. Ok.